Bonjou, bonswa, tout zanmi Ti Koze nan Brezil, ou menm ki Ayiti, ou menm ki nan entènasyonal la, ou menm ki toujou swiv emisyon La Jeunesse en Exil. Non pa m se Jacky Mix, jan ke nou tout konnen l lan. Yè samdi an ki te 19 septanm 2020, bò 2 zè, 3 zè ke nou te aprann yon jèn ayisyèn ki se Midlène touye tèt li nan lakou Brezil. Men gen anpil moun ki t ap di se demwazèl la ki pann tèt li. Gen moun tou ki te kouri bri di se touye yo touye l, yo kwoke l la. Men nou menm ki la pou n chache konnen, pou n pote pou lakay ou, wi, Midlène mouri vre nan lakou Brezil. Midlène se yon jèn fi 21 ane, li se pitit blan nan komin Kabarè. Lè ke w pale blan, ou pale de misye ki konn chanje lajan ameriken an, de misye ki konn vann konprime a. Blan se yon moun trè saj, yon moun ki vrèman respekte moun. Men m ap swiv gen anpil sitwayen, gen anpil moun ki fè videyo, ki di se mizè ki touye, ki fè Midlène touye tèt li, gen moun ki di se paske l pa t ap travay, gen moun tou ki di se nèg ki te kite l, men m te rete trè senp, m t ap chache konnen. Mwen la pou m chache konnen, pou m pote pou ou. Nan lang kreyòl la, nan lang manman nou, lang papa nou an. Mwen koube m byen ba pou m demanti tout videyo ki ta fè kwè, tout moun ki fè videyo ki ta fè kwè Midlène se grangou, se mizè ke l t ap pase ki fè l touye tèt li. Mwen te antre an kontak ak yon kouzen Midlène, bon jan kouzen Midlène, misye te kòmanse fè m tande mesaj ke Midlène te konn voye pou li, men m rive esplike li tout ti detay de pwoblèm ni. Nou konnen souvan fwa, chak moun k ap viv, moun nan gen yon moun ke l fè konfyans. Midlène te gen ti pwoblèm vre. Fason kouzen an esplike m, Midlène te gen ti pwoblèm. Midlène te toujou t ap reflechi, Midlène te toujou t ap panse. E depi nan peyi Dayiti, Midlène se te yon moun ki te toujou gen ti pwoblèm, nou konnen, sa konn rive souvan fwa, lè ke w ap viv nan yon fanmi, gen bagay ou konn renmen epi fanmi an pa renmen l. Egzanp, m pral pran yon egzanp avèk ou, mwen ka renmen yon gason, epi papa m pa renmen gason an, manman m pa renmen l. Sa ka rive gen ti pwoblèm. M pran n konsa. Gen kèk pafwa tou nan fanmi an tou, gen fason fanmi an ta renmen w ye, epi ou menm ou pa wè liy sa a pou ou, epi ou ka chwazi ap reflechi, bay tèt ou anpil pwoblèm. Wi, Midlène te gen anpil difikilte. Midlène te gen anpil pwoblèm. Li te reflechi anpil. Souvan fwa Midlène konn di li pa wè kisa pou l fè. Vrèman vre, Midlène te gen pwoblèm. Men nou pral chache pou n pote pou ou plis detay. Midlène mouri se vre. Men kesyon anpil zanmi k ap fè videyo vle fè konprann Midlène se grangou k touye li, Midlène se grangou l grangou, Midlène se mizè l ap pase. Gen moun menm ki fè konprann se mennaj li te genyen, mennaj la vin antre l pran yon lòt nè e yon lòt fi, Midlène touye tèt li. Aprè ti pale nou te fin fè ak kouzen Midlène, ke moun sa yo alèz anpil, pataje mesaj tout sa k ap fèt, kouzen an toujou konnen, men kouzen an di m wi Midlène t ap reflechi anpil, Midlène t ap panse anpil. Midlène te gen anpil pwoblèm ke m swete tout zanmi, fanmi, ti koze nan Brezil yo, ke m swete tout fanmi Midlène kouraj e kondoleyans. M espere ke Bondye nan syèl la kapab mete fòs li nan feblès fanmi sa. Wi, li tris anpil. lè nou gade yon jèn fi ki te ka itil fanmi an, ki te ka itil paran li, li tonbe nan yon kondisyon konsa. Se youn nan rezon, tout lè ke moun ap mete Midlèn pann tèt li, mwen te di yo jwenn li mouri koke, paske m pa t viv lè l t ap pann tèt li a. Gen zanmi ki di ke Midlèn te bwè klowòks, Midlèn t ap pase moman difisil la vre. Midlèn te menm rive fè lòt aksyon aprè yon kouzen pwòch li pou l te elimine tèt li. Moman te parèt difisil pou li vre ak sa l t ap reflechi a. Mwen di nou, Midlèn te gen ti pwoblèm pa l depi nan peyi l. Sa vle di, fason kouzen an pale avè m, se depi ann Ayiti, Midlèn te toujou ap reflechi seri de pwoblèm nou konnen. Sa vle di m pa bezwen al nan dekòtike pwoblèm familyal, sa ka rive bò papa, sa ka rive bò manman, sa ka rive nan fwaye a, kote l t ap viv lan. Men pwoblèm sa yo, li te tou, malgre l kite peyi Dayiti, li te toujou t ap reflechi, li te toujou t ap panse. Bagay yo te dwòl pou li, bagay yo te tris pou li. Men domaj, nou chak pa gen menm fòs pou n sipòte ke Midlèn li menm li fè wout sa nan fason sa. Ret branche, m ap chache plis detay pou ou. Non pa m se Jacky Mix, ti koze nan Brezil, la jeunesse en exil. Ret branche, mèsi. Sonje m di nou, pa okipe moun k ap di se grangou, se mizè ki koz Midlèn touye tèt li. Pa okipe moun k ap di Midlèn se kay moun li t ap dòmi yo mete l deyò. Gen moun ki di se kay moun li t ap dòmi yo mete l deyò. Gen moun ki di se manje l pa ka manje. Gen moun ki di se travay li pa ka travay. Non. Etire sa yo. Sa yo, se pa t sa k te pwoblèm Midlèn nan. N ap chache plis detay. Nou gen pou nou rele kouzen an jodi an. E kouzen an li menm, l ap fin esplike nou tout bagay. Mèsi anpil. Se zanmi w Jacky Mix.